Mesaj a la nasyon, ou menm frè m ayisyen, ayisyèn k ap tande mesaj sa, ou gen pou le devwa voye l bay yon lòt, voye l bay yon chèf ou konnen an Ayiti, voye l bay yon atibonityen, fè l pase nan tout Ayiti an nèt. Mezanmi, jounen jodi a, nou konnen, malerezman, medya nou yo fè chwa pa pale de sa, moun ki gen mikwo nan men yo pa pale de sa, men mwen menm Bòzmens, m toujou di l, m toujou fyè pou m di m se nèg Latibonit. M sòti Kafou Lavil, Kafou Segi. M se nèg nan tout Latibonit an nèt paske m toujou fyè pou m di nèg Latibonit. Jounen jodi an, se avèk tristès ke m ap aprann ke sa fè dè e dè mwa, gen yon bann frè n, sè n, kouzen, fanmi nan Latibonit lan la ki gen anpil pwoblèm paske bandi ap antre lakay yo, ap pran tout sa yo genyen. Mezanmi, imajine yon vye malere, malerèz tankou papa m ki pati, ki pran yon batiman sou vant li, ki rantre Ozetazini, ki travay trè di nan faktori, nan manifakti, pou l reyalize, pou l achte yon vye dèlko, pou lè l pran retrèt li, lè l retired, pou l ale Latibonit, pou l ale nan kote l te fèt la. Li voye l. Epi w pa wè kisa w fè ou menm, ou kase kay li, ou pran dèlko sa. Imajine w kounye yon moun ki pase sa fè 20 tan l ap batay, li fè yon ti boutik. Kisa w fè? Se vwazen ou li ye, se vwazin ou, se fanmi w li ye nan Latibonit lan, ou kase l, ou pran l. Imajine yon moun nan leve la a, papa l, granpapa l kite yon tè pou li. Li leve l jwenn gran gran papa l ap travay sou li, jounen jodi an ou pase w pran tè w ap travay sou li. Mezanmi, frè m, sè m yo, e pa Latibonit sa m te konnen an non. Se vre yo toujou di nan Latibonit, granmoun pa jwe. Men granmoun pa jwe a, se yon fason ou pa ka sòti nenpòt kote vin fè dezòd la. Se yon fason fò w respekte nèg Latibonit. Se yon fason Bòzbens renmen vwazen n nan, lè vwazen an gen yon pwoblèm, yo di w e vwazinaj se dra blan li ye. Isit Ozetazini, Kanada, Lafrans, nan peyi gwo peyi, lè ou gen pwoblèm ou fè 911. Menm si w te nan menm apatman a vwazen w pa rele l. Men nan Latibonit, m leve m jwenn. Lè papa m gen pwoblèm li rele pastè Nata. Lè pastè Nata gen pwoblèm li rele Jera. Lè Jera gen pwoblèm li rele yon lòt. Jounen jodi an, bagay sa yo yo fin ale. M ap mande nou menm k ap tande m la frè m, sè m yo. Reflechi. Reflechi. Vwazen nan Latibonit Kafou Segi Kafou Lavil nan Jan Deni an kounye a. Ou fè pran tè l la, ou fè pran dèlko l la, ou pran mèb li a, ou pran machin li an. E pa li menm ki gen lajan leta a nan men l. E pa li menm ki gen lajan Petro Karibe a nan men l. Lè siklòn pase e pa li ki gen kòb sa a nan men l. E pa li menm ti boujwa ki kenbe peyi an otaj, ki gen kounye a ki gen lajan kouran an, yo pran l yo fè afè pa yo, yo voye l nan peyi etranje, yo voye pitit yo, fanmi yo nan peyi etranje. E pa li menm. E pa frè w la. Okontrè, ou menm ki rele tèt ou bandi, m konprann e pa sa w ta vle fè. Men, malerezman, mezanmi, gouvènman yo, politisyen yo, gad sa n fè pèp lan devni. Gad sa n fè frè m, nèg Latibonit ki te toujou fyè yo devni. Y ap manje frè yo. Mezanmi, tande m kounye a. Ou menm ki se nèg Latibonit parèy mwen. Ou menm lanbrit ou antere nan Latibonit, m konnen w fyè. Dayè se yon bagay m renmen, m sonje lè m piti m sot Pòtoprens epi m al nan vakans, chak vwazinaj m al wè, menm moun yo fè menm manje a. Yo fè lalo lalo. Gen sa k fè lalo avèk dlo, gen ki fè l sèk. Se lalo diri blan. Sa vle di nou fyè, m still fyè. Ou menm k ap tande m la ki fyè tankou m ki gen yon zam nan men w. Zam sa a, ou konn sa pou w ta fè avè l? E pa vwazen, e pa ti Mari, ti Jak, ti Jàn pou ta al pran tè l, pou ta al fè l mal non. Okontrè, ou ta sipoze mete barikad pou kanpe pou di m ap pwoteje teritwa m ki se Latibonit. Men zam sa a, moun ki ba w li a, se avè l pou ta al poze kesyon. Imajine w jounen jodi a, konbyen moun Latibonit ki boujwa? Konbyen moun Latibonit ki ap fè efò, ki pati? M sonje lè m piti, yon bann moun Latibonit, anpil, yo pati, yo mouri nan lanmè. Jis pou yo ka fè kisa? Pou yo ka fè zòn Latibonit lan bèl. M pa janm bliye lè Milson Datis t ap antre ak kouran, m te tou piti. Gèdi kouzen m te sou poto elektrik. Mezanmi, ou menm nan Latibonit lan, silvouplè, pwoteje frè w. Si w te pran yon bagay, gen moun la m aprann ke yo te gen yon plan kote y ap kenbe bagay pou moun yo malad, y al lopital. Mezanmi, se yon kri dalam, yon kri de kè, m konnen. M konnen politisyen yo dèfwa yo pa ban n regle anyen. M konnen pa ko gen eleksyon. Kou gen eleksyon, veye yo. Y ap vin devan nou. Ou menm popilasyon an kanpe. Kote depite yo, kote senatè, kote èks moun, kote chèf Latibonit yo. Kòmanse sou kazèk ann Ayiti, rive jiska prezidan Jovenel Moïse. M ti aske ou menm k ap tande m la a, voye mesaj sa bay prezidan an, voye ba l kazèk azèk. Ou menm ki se yon Ayisyen, imajine w jounen jodi a, èske m ka pran pitit mwen nan peyi etranje m al Latibonit avè l? Lontan lontan, m te konn wè Rochnel, pastè Rochnel ap mennen pitit pitit li vini avèk blan. Bagay sa yo, kontradisyon sa yo mezanmi. Guys, ou menm ki se prezidan peyi a kounye a Jovenel Moïse. Guys, ou menm ki se ex depite oswa depite senatè, pran responsablite nou. Medya yo pap pale de sa paske pa gen lajan ladann. Yo pap fè pwopagann de sa paske pa gen lajan ladann. Aktyèlman map pale avèw la, nan zòn Latibonit. Nan zòn kote m sòti a, bon, Senmak yo di m li plizoumwen bon, men nan zòn Kafou Segi, Kafou Lavil, Jan Deni, zòn sa yo pa bon menm. Mezanmi pran responsablite nou. Voye videyo sa a bay yon frè, yon chèf. Moun yo pa menm ka dòmi. Moun yo ap dòmi yon je fèmen yon je ouvè. Paske pa gen chèf. Popilasyon lage tèt li, yo lage tèt yo pou kò yo tankou ti kabrit. Mezanmi prezidan Jovenel Moïse, m ap pale avè w. Zòn Kafou Lavil, Kafou Segi pa bon menm. Ede moun yo. Etire zam nan nan men yo, ba yo travay, ba yo lajan. Se tè n konn plante Latibonit, ban n mwayen. Ou te di ke w ap itilize solèy la, w ap itilize tè yo, Latibonit kounye a itilize l pou mesye yo mete zam nan atè. Non pa m se Jérôme J. Benz Boss Benz. Si w se Ayisyen, voye videyo sa a konsyantize yon lòt. Mezanmi bagay yo tris, bagay yo rèd. Ale, just be fort.